Figi m ap plante, m ap depase. Si w pa vin ban m soufou, m ap depase. Si w pa vin ban m pakou, m ap depase. Si w pa vin ban m soufou, m ap depase. Cheri pete. Hey. Antouka, mèsi, mèsi e bonswa a chak moun ki rejwenn nou jodi a. Se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou. E jodi a, m antre lakay nou nan yon lòt optik. E se pa nan yon optik mizik, men nou antre nan yon optik ki pou m pote bon jan enfòmasyon pou nou, enfòmasyon ki ka itil, yon enfòmasyon ki ka sèvi anpil moun, e yon enfòmasyon ki gen a wè avèk lasante, paske jodi a n ap gen pou n pale sante avèk yon kanmarad nou, yon zanmi nou, yon moun ki se yon pwofesyonèl de la sante, kote nou pral genyen pou n debat ansanm de sijè denpòtans e oubyen denterè jeneral, kote nou pral pale de sante, nou pral pale de yon seri de bagay, paske m kwè gen yon moman ki rive fòk moun yo enfòme. E jodi a, se nan kad sa a, jodi a, mwen menm ansanm avèk Doktè Duckens Collin, nou la, nou reyini pou nou pote pou ou enfòmasyon sou sante. M ap raple w ke Duckens Collin se pwopriyetè yon platfòm an liy ki rele Ma Santé D'abord, Ma Santé D'abord, kote mesye yo pale de sante, yo pale de yon pakèt lòt bagay e ki gen rapò ak sante, maladi ki frekan yo, yo gen konsèy pandan jounen, pou m site sa sèlman. E jodi a, mwen ap envite Doktè Duckens Collin e m ap di l bonswa e byenveni sou Holly Stereo, kote jodi a nou pral pale koze sante. Kòman w ye? Kòman w ye, Duckens Collin? Bonswa Holly, bonswa tout moun k ap tande nou e gade nou. E m ap fè nou konnen se yon reyèl plezi pou m la ansanm avè nou, pou m nan show sa a ansanm avèk Holly Stereo, kote nou pral pataje sa nou konnen sou sante, byenke nou nan yon show konpa, men ou konnen nou ka met ansanm pou n fè yon pi bon bagay. E m swete Kay Jakmèl anba live sa ap gade nou pou wè inyon sa, kote ke non sèlman fanmi, men sitou esperyans laboral nou fè nou rankontre sou yon platfòm pou nou pale lòt bagay. Pou nou pale lòt bagay. E m pale de Duckens Collin, men avan menm ke m kontinye, kite m pèmèt m di Duckens Collin, mwen menm avè w nou gen kèk abitid, nou genyen, nou se fanmi, nou se tout bagay. Men anvan nou kontinye, prezante piblik lan kiyès ki Duckens Collin, kisa Duckens Collin ap regle, e pou n pèmèt moun yo mye edifye e konnen vreman kisa yo pral jwenn pandan ti tan yo pral pase ansanm avèk nou an, e ki kalite mesaj ke w pral garanti yo, e konnen lè Duckens Collin di yon bagay, kiyès ki di l, e ou konprann? Donk, ann pale avèk moun yo. Tankou jan ou sot repete l lan, non pa m se Duckens Collin, mwen fèt Kay Jakmèl, e mwen fè etid primè, segondè mwen Jakmèl, e answit mwen te oblije antre an Repiblik Dominikèn pou m etidye medsin. E sa fè plis ke 2 zan ke mwen menm ansanm avèk 2 lòt koyekipye, nou te chwazi kreye yon platfòm pou nou pataje sa nou konprann, sitou sou fenomèn ann Ayiti yo ke moun yo souvan mal entèprete, bay lòt konotasyon. E nou menm, o kou detid lan, nou vin remake ke se pa t sa ditou sa nou te konn ap tande lè n te piti yo. Mwen, m chwazi pataje sa ansanm avè yo. Bagay kòmsi mwen m ap peye byen chè pou m aprann, men m chwazi pataje l gratis. E sa fè m plezi tou, piske yo toujou di medsin e pa yon syans kote pou moun fè kòb. Pou medsen, fòk ou filantròp an premye lye. Ok. Donk, sa vle di, jodi a, ou mete w o sèvis popilasyon an, ou mete w o sèvis tout moun pou pèmèt ke chak moun ka benefisye, an bon kreyòl, yon ti lòsyè nan konesans ou. E lè w pran desizyon sa a, e ki premye bagay ke w di tèt ou? Kreye paj lan oubyen? Wi, kreye paj lan pou mete tèt ou o sèvis popilasyon an, tout konesans ke w genyen, ou pataje l ansanm avèk yo? Bon, pou m byen di w, ide a pa soti de mwen menm pèsonèlman. Se de lòt koyekipye ke m t ap pale yo, m ap pwofite salye yo aswè a, se Doktè Foulicha Bruno e Doktè Loubert Reculé. Misye li menm ki an Ayiti nan moman la, li fin fè sosyal li, tout bagay. Lisans li nan men l la, donk li sou chan laboral la. E se, m kwè se yon 28 me 2018, epi tou m wè Facebook voye yon notifikasyon pou mwen ke mwen administratè yon paj. E lè m gade m wè paj lan rele Ma Santé d'abord. E lè m gade m wè se menm koyekipye sa yo ki voye, e touswit yo rele m an prive pou yo di m men sa k ap fèt lan, donk pa enkyete m si m wè demand lan. E m te touswit monte abò. Men yo menm yo te devan m nan medsin nan. Sa fè yo menm yo gentan gradye. Mwen si se pa t kowona m t ap gradye an mas lan la. Donk, m oblije fè yon ti tann paske peyi an te fèmen pou tan sa. E lè m te fèk, lè gwoup la te fèk derape, mwen m pa t tèlman ekri ni pataje, fè videyo. M te just ap swiv piske mwen menm m se yon moun ki respekte yerachi anpil. Si m konnen yon moun anfas mwen li plis ke mwen, m prefere ret tande pou m aprann plis. Answit mwen menm lè pa m nan rive pou m pran pawòl, pou omwen m konnen sa m ap di an li enpòtan. Donk mwen fè prèske 1 an edmi m ap swiv, m ap pataje. E aprè 1 an edmi m vin di bon, nan nivo m ye la nan medsin nan, m santi m kapab e m konprann kèk reyalite. Donk, e premye tèks m sonje m ekri, m fin ekri tèks la, kè m ap bat. Paske m pa konnen sa k pral pase si yo pa pral kritike tèks lan. Epi tou lè m gade m wè, lè m leve nan demen maten, m wè tèks lan pataje 77 fwa. Pil kòmantè, di kèt genlè bagay yo bon. Paj lan, lè sa, paj lan te a 3699 konsa. Ok. Tou lè m gade m wè l rive 5000, di o, bon, m kòmanse pran plis kouraj, donk sa vin motive m plis, motive m plis, e de lòt moun yo vin gradye, yo vin prèske pa gen tan kounya, donk m prèske an chaje m de tout bagay, de videyo, de tèks. Men kisa ki fè w fè chwa pou ekri tèks ou yo an kreyòl e olye de fransè oubyen de anglè? Poutèt kisa w chwazi tèks ke w ap pibliye sou Ma Santé d'abord yo, se de tèks an kreyòl e non an fransè ou an anglè? Pandan ke w li te kapab bokou plis benefik pou ou si w te pibliye yo an fransè, t ap gen plizyè lòt moun nan lòt kominote ki t ap konprann mye sa w ekri a, men poutèt kisa w fè chwa ekri l an kreyòl? Nou fè chwa ekri l an kreyòl, se pou piblik ke nou vize an. Donk, piblik lan, se piblik ayisyèn nan, piske esans paj lan, se montre moun yo pati syantifik nan yon seri de fenomèn an Ayiti ke moun yo pran trè mal. Donk, nou konnen kòman bagay la ye, tankou lè moun nan wè pye l ap anfle la, pa egzanp, premye kote nou konnen l prale, se lòt kote. Donk, nou menm nou la pou n di, non, pye anfle a, e pa sa k fè sa, men gen anpil bagay ki ka pase w, ki fè pye a anfle, e si w swiv prensip sa yo, l ap dezanfle nòmal. Donk, menm jan tou, tankou lè nou pran fenomèn m te ekri sou li, ki se gwosès non anbriyonè, ke moun nan di w li an pèdisyon, li gon pitit la, li fè 2 zan ansent, pitit pa janm fèt, yo mare l nan vant li. Donk, poutan, se yon pwosès, yon fenomèn ki syantifik, sa ka rive, li pa oblije se mare pou yo mare w pou w pran nan gwosès non anbriyonè lan. Donk, sa esans lan. Pataje sa ansanm avèk moun yo, yon fason kòmsi tou nou vle reveye enpòtans sante ka moun yo tou. Piske an Ayiti nou wè tankou pa egzanp, kòmsi moun yo pa tèlman fokis sou sante yo vre, ke se swa fizik ou mantal. Ok. M ap raple nou ke n ap pale avèk Duckens Collin, ki se pwopriyetè paj Ma Santé d'abord, ki se doktè, e doktè Collin, e si nou pèmèt m rele l konsa, doktè Collin ki ap pataje avèk nou sa li konnen, e nou t ap fè premye rale a sou Ma Santé d'abord, poukisa l te pran desizyon fè paj Ma Santé d'abord la, kolaborasyon avèk lòt kòlèg li yo, eksetera. Bon, Duckens Collin, mwen menm premye kesyon m genyen pou ou aswè a ki pral trè, trè, trè enpòtan. W ap viv an Repiblik Dominikèn, ou nan sistèm nan, kòman w wè sistèm sante moun an Repiblik Dominikèn oubyen gouvènman, kòman w wè l pa rapò avèk pa nou? Bon, pa rapò, pandan w poze kesyon sa, sa pa gen yon mwa depi m chwazi, m kwè m fè 2 nwit ap eseye chèche enfòmasyon sou sistèm sante an Ayiti a. M al sou paj MSPP pou m chèche yon seri de enfòmasyon. E mwen menm kòmsi pliske m ap etidye an Repiblik Dominikèn, e menm okou de, okou etid lan tou, yo pale nou de sistèm nan. Donk, m on ti jan byen enbi de li. M te eseye fè yon ti konparezon pou m wè kòmsi poukisa tout moun sa yo ap kite Ayiti vin pran swen an Repiblik Dominikèn pito, kot pwoblèm nan ye? Èske se yon pwoblèm? Premye bagay mwen, premye pwoblèm mwen detekte, an Ayiti, nou gen 10 depatman, e MSPP anrejistre 3 lopital inivèsitè sèlman. 3 lopital inivèsitè. Inivèsitè. M al sou paj MSPP a, li gen 3 lopital inivèsitè. Gen lopital jeneral, gen lopital Jakmèl la, avèk yon lòt lopital m pa raple m, m pa raple m non, men m gen l note. E lè m al fè konparezon an Repiblik Dominikèn, mwen menm k ap etidye nan Santo Domingo, ki se kapital lan, mwen konte nan lopital mwen pran kou a fè pratik, li gentan 15. Sèlman nan Santo Domingo? Nan Santo Domingo a. Donk, san m pa konte sa m pa konnen. Donk, m pa pran kou ladan l, m pa t al fè yon pratik, m pa konnen. Men nan sa m konnen, m konte 15. Ki vin fè, tankou pa egzanp, menm lè medsen an fin pwofesyonèl an Ayiti, li pa gen kote pou l bay sa l aprann nan non plis tou. Ki vin fè gon karans de medsen ki an fonksyon. E sa k fè n ap wè tou, tankou anpil moun, lè yo sot etidye nan Repiblik Domi-, m p ap di Repiblik Dominikèn, lè yo sot etidye aletranje, donk yo oblije pase yon egzamen pou yo admi, pou yo vin fè yon sosyal an Ayiti. Tandiske isi, depi w fin gradye, ou tou al met non w pou fè sosyal. Donk, gen lopital, gen espas. E malgre sa, y ap plenyen manke espas. Paske nan inivèsite m nan medsin nan, li t gen plis moun. Ok. Kòm karyè. Lòt bagay mwen te konstate ankò tou, isi, sa gen prèske 6 an ke yo te refòmate sistèm sante an. Yo vin fè yon sistèm nasyonal ki divize an rejyonal. Ok. Donk, yo divize l, yo divize peyi a an 9 rejyon. Donk, e kòmsi nou t ap pran MSPP Ayiti a, yo menm yo pa di MSPP, yo di MSP. Donk, yo divize l an 9 rejyon. E yo konsidere yo tankou semi-endepandan. Donk, li gen bidjè pa l, li gen demann pa l pou l rezoud sa k nan rejyon nan. Li sèlman gen pou l fè yon bilan pou l pot vini nan santral, pa egzanp. Ki vin fè tou, sa e repatisyon sistèm nan. Donk, lè n ap gade tou, e piske nou konnen sante se pa bagay kòmsi ki vrèman aksesib pou tout moun an Ayiti, byenke konstitisyon an di l, e konstitisyon Repiblik Dominikèn nan rekonèt ke tout moun gen dwa a la sante menm jan an Ayiti an tou, men yo fè yon jan pou respekte l. Se sa k fè genyen sistèm sante an, e nou pran sistèm asirans yo an. Gen anpil asirans prive ke tout lopital leta yo tou sèvi avè yo. Wè sa m di w la, pa gen baryè. Afè tankou gon asirans la, sa e prive l ye, nou pa pran l. Sa se tèl bagay, nou pa pran l. Donk, yo fon jan pou regilarize nenpòt asirans ou genyen an, ou ka jwenn sèvis avè l. E leta tou, jiskaprezan yo nan yon pwosesis la pou asire ke chak grenn dominiken genyen yon asirans sante. E leta li menm li divize pa l la selon fonksyon w nan sosyete a. Donk, si w ap travay, ou gen yon tip dasirans, e si w o chomaj, ou gen yon tip dasirans. Ok. Ou wè sa m vle di w la? Si w ap travay, yo touche asirans lan sou ou. pou jwenn sèvis lan, e si w p ap travay, Leta kouvri tout pou ou tou. E kòmsi w al lopital, ou just pase asirans lan, li kouvri tout bagay pou ou. E tankou pa egzanp tou, Leta, nan lopital Leta yo, li pa kouvri e diferans. Gen de lopital ou ale, li pa kouvri diferans. Tankou pa egzanp, ou pral fè yon operasyon ki 55 000 peso, epi tou asirans ou an kouvri 15 000. Donk, ou annik bay li, Leta pa kouvri, kòmsi Leta tou kouvri rès la pou ou. Diferans lan. Ki diferan an Ayiti, tankou lè ou te mèt gen yon asirans, y ap mande w kòb kach, kòmsi toujou gen yon pwoblèm. Donk, men sa m ap remake tou, tankou nou menm lè nou t ap etidye sistèm sante Repiblik Dominikèn nan, yo te fè nou fè konparezon avè l avèk twa lòt sistèm ki sanse modèl yo. Se sistèm ann Angletè, sistèm Etazini avèk Kiba. Se kòmsi twa sa yo yo pran kòm modèl yo menm pou yo bati pa yo a. Epi tou, k ap bay rezilta. K ap bay rezilta. Nou ka di, k ap bay rezilta. Men la w ap pale la, lè w ap pale de yon sistèm k ap eseye konpare tèt li avèk Angletè, Etazini, se pa yon mens afè ditou. Donk, sa vle di nou pa nan batay la menm pa rapò avèk nou menm ki ann Ayiti. Nou lwen nan ke kamyonèt la, pou m pa di nou pa nan kamyonèt la ditou. Tankou ou konnen mwen menm m gentan sou 8 an pou al antre 9 an isi. Donk, ou konn tande lè y ap pale de peyi an vwa de devlopman. Donk, Repiblik Dominikèn se yon peyi an vwa de devlopman. Jan m te vin an 2012 la, ou wè l ap devlope. Li pa menm nan, tankou Santo Domingo m te vini 2012 la, e pa ladan l m ap viv la. Li chanje kategorikman nan tout aspè nèt. Nan tout aspè nèt. Donk, moun yo, tankou, an Repiblik Dominikèn, yo pale de koripsyon tou. Kòmsi w tande gen koripsyon. Men ou menm tankou ou menm, lè w se yon Ayisyen ou vin isi, w ap di, kot koripsyon sa ye menm? Kòmsi, Paske ou wè gen travay. Paske ou wè tout bagay ap fonksyone, travay ap fèt, moun ap touche chak 15, chak 30. Kòmsi, peyi a an mouvman, menn. Ou prèske pa menm, ou di, sa moun yo ap pale la menm. Ann ale, gon lòt aspè ki trè e ke m vle kouvri nan antrevi sa ansanm avè w. E m konnen jodi a Repiblik Dominikèn se youn nan kote nou konnen nou menm nou gen ti pwoblèm avèk kesyon lasante ann Ayiti. Anpil Ayisyen fè deplasman paske te gon pwoblèm sekirite ann Ayiti. Anpil Ayisyen fè deplasman al abite an Repiblik Dominikèn. Genyen tou ki fè deplasman jisteman pou al pran swen sante inikman an Repiblik Dominikèn. Kòman w wè akèy la? Kòman w wè akeyi Ayisyen swa ki vini, ki vin pran oubyen Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn? Kòman w wè yo akeyi yo nan sistèm nan? Èske li difisil pou yo aksè a sante a? Ou konnen se yon peyi kapitalis. Donk, depi se kòb k ap antre, donk w ap jwenn sèvis pou kòb ou an. Men l ap pale kòmsi la, e kòmsi nou te dwa di gen de kouch Ayisyen k ap vini. Donk, yon Ayisyen ki gen kòb ann Ayiti, ki ap vin chèche, ki ap vin pran swen isi, li pa pral nan lopital leta, l ap just al nan yon klinik prive, kòmsi moun de high level ap travay, epi tou l rale kòb li, l peye cash, oubyen, ou wè sa m di w lan? Men kounya la, nou pral aksantye sou moun ki vini sanse de men yo, de pye yo, ki pa vrèman gen mwayen pou sa tou. Tankou nan sans, m t ap di w lan, si se yon Ayisyen k ap viv isi ki gen asirans prive l, se kòmsi se te yon Dominiken tou. L ap annik vini, li bay prezante l, li bay asirans li, yo pase asirans. Men sèlman m wè, kòmsi kòm anndan lopital yo, yo pa vrèman pran asirans Ayiti yo. Ok. Sa m di w la, tankou si yon moun vin ak yon asirans OFATMA oubyen lòt ankò, yo pa pase isi. Men si Ayisyen ap viv isi, l ap peye asirans li chak mwa, tankou mwen menm m gen yon asirans prive. Lekòl la te mande m youn, kòmsi yo ta pral bay tout elèv yo nan moman kowona la yon asirans pou sa k pa t gen, m t al eseye fè youn, men tankou yo te mande fòk moun nan gen cédula, donk mwen m pa gen, m pa men m gen youn prive, m pa, m ka pran, m ka ale nan nenpòt, wi. Ou ka al nan nenpòt klinik. Bon, nan pa m nan menm, m just bay yon ti kòb anplis, yo mete yon medsen pèsonèl pou mwen ladan l. Lè m di medsen pèsonèl, kounye a la m rele la, Medsen ap vini nan mwens ke, m ka di nan mwens ke inèdtan. Ok. Si se yon emergency menm, kòmsi gen pil lòt ti bagay ki ka fèt. L ap vin lakay mwen, li ban m premye swen an, epi tou li refere m a yon lòt. Sa se yon tip dasirans. Ann di m se yon Ayisyen k ap viv ilegal an Repiblik Dominikèn. Epi sa ta ka rive m blese oubyen m gen yon bagay kèlkonk, èske m ka jis al nan lopital lè m ap jwenn swen sante san m pa gen yon goud nan pòch mwen? Nan lopital leta yo, tout Ayisyen nou ka di ki sanse pa gen kòb oubyen ilegal isi, yo pa refize yo swen. Yo just konsidere w tankou yon Dominiken ki p ap travay tou, yo mete w nan pati asirans gratis la, kòmsi asirans lan te kouvri tout pou ou. Se sa k vin koze yon gwo pwoblèm isi avèk Ayisyen yo, piske gen anpil Ayisyen k ap vini, epi tou, kòmsi chaj lan vin twòp pa rapò avèk kòmsi bidjè yo genyen pou sante a, yo kòmsi gon fuit k ap fèt, e fuit sa, se anvè Ayisyen, Ayisyèn l ap fèt, sitou tankou Ayisyèn k ap vin akouche yo, e m pale plizyè fwa de sa sou paj mwen an, se yon fason kòmsi pou moun yo ka fè yon jan pou wè si yo te ka amelyore sitiyasyon sa. Tankou pa egzanp, tankou pa egzanp, yo mete moun sa yo nan pati gratis la. Tankou mwen menm, m sonje an 2019, m t al fè yon check-up jeneral, m ka di, paske m te santi kòmsi yon palpitasyon. Epi tou m tande tale, yo mande m paspò m, m bay li, yo di m, èske m gen asirans? M di non. Epi tou yo just mete m ladann. Mwen fè radyografi, mwen fè tout egzamen yo nèt, yo pa pran yon goud nan men m, m ale. Konsa tou m konn asiste Ayisyen tou. Tankou m sonje m te jwenn yon ka yon Ayisyen ki te sot Ayiti, m te rankontre misye depi, e mwen te chwazi mennen l nan lopital tou. E misye te sanse t ap mache nòmal, yon tèt fè mal li genyen, epi tou 2 jou aprè, li paralize. Kòmsi pye l pa parèt ditou. Kòm, e pa pye l pa parèt non, kòmsi li pa ka mache ditou. L antre, mennen l nan yon lopital, misye fè prèske 22 jou, pa gen moun ki touche ankenn kòb nan men l, li pran swen pandan 22 jou lopital la. Pèsòn pa mande l ankenn kòb ni anyen. Kòmsi, imajine w kòmsi 22 jou anndan lopital, yo ba w manje, yo ba w bwè, medikaman pou y ap ba ou, ou gen medsen k ap vin wè w, k ap pase, kòmsi k ap fè gad, k ap tcheke w a 6 è, midi, tout lè, si gen emergency, voye fè egzamen, tout bagay sa yo. Sa w peye sèlman e tankou si lopital la gon egzamen w gen pou fè, lopital la pa gen disponib, donk yo fè yon preskripsyon, yo ba w yon fon money, yon bagay pou y al fè l deyò ansanm avè w. Sa vle di ke menm Ayisyen ki ilegal oubyen nenpòt ki Ayisyen yo pa gen pwoblèm an Repiblik Dominikèn pou yo ta jwenn swen sante e a nenpòt ki moman. Bon, ou konnen tankou jan m di w la, e konsa l ye. Men sa pa etone tou ke yon lè w ale konsa epi tou yo egzije moun nan fò l gen asirans la epi tou piske l pa genyen epi tou se yon Ayisyen kòmsi epi tou sa mal pase. Kòmsi yo pa resevwa l oubyen yon bagay konsa. Men òdinèman, gen yon zanmi ki di twazyèm lopital inivèsitè la se lopital Mibalè. Epi gon lòt zanmi, fòk ou pale de ki lopital w ap pale, fòk ou pale de lopital, de ki lopital, de ki sèvis. M pa konnen èske w sezi sa misye di a, èske w ta ka sezi un peu? Èske se lopital Repiblik Dominikèn yo l ap pale oubyen lopital? Ou ta sipoze jwenn, ou ta sipoze wè kòmantè yo tou. E Reny Augustin, ou wè kòmantè yo? Non, kòmantè yo, ou te sipoze fè yo parèt devan m nan la. Bon m moute sou telefòn mwen an pou m ka. Yo fò ta, ou sipoze wè kòmantè yo, paske gen moun ki ap poze kesyon la tou pou eseye konprann. Men m panse aplikasyon sa te ka fè w. Mwen wè sa, m dwa se mwen menm ki krab toujou. Antouka, ann kontinye, ann kontinye. Ok, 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 ok. E ann ale non. An m fèk moute, m pa wè ansyen, m pa wè. Men si l ap pale de lopital. Ah, ok. Men si l ap pale de lopital Repiblik Dominikèn yo, n ap pale, tankou lè m di 15 lopital m te konte m pran klas yo. M pa pale de lopital kòmsi sant de sante non, tankou bagay primè non, m ap pale de lopital twazyèm nivel, sa vle di, lè m, twazyèm nivo. Lè m di twazyèm nivo, ki ka rezoud nenpòt gwo ka. Men chak lopital tou gen yon espesyalizasyon kòmsi ki referans li. Tankou ou gentan konnen lopital sa, se yon lopital trawmatoloji li ye, sa vle di li gen pou wè avèk kòmsi pwoblèm nan zo, zo kase, bagay sa, òtopedi. Men sa pa vle di li pa gen lòt branch yo. Men yo plis konnen n sou sa, tankou yo gen dwa rele lopital la, lopital trawmatolojik tèl bagay. Gen lopital tou, ou konnen tankou medsin entèn, pi kòmsi li pi espesyalize nan medsin entèn nan, men sa pa vle di si yo pa fè chiriji ladan l, yo pa fè lòt yo. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di donk se lopital twazyèm nivo ki ka resevwa nenpòt gwo ka. Trè byen. Se pa tankou ou lopital sant sante. Si n ap konte sant sante menm, se yon bagay kòmsi m te gen dwa di w, chak ti zòn gen youn. Kòmsi lè m di ti zòn, si n ap pran tankou ou konn Jakmèl, ou konn kay Jakmèl, nou te gen dwa di tankou jan w wè se sèl nan bouk la ki gen yon sant lopital, se yon sant la, tankou nou ta ka jwenn, w ap jwenn youn tankou pa egzanp nan bouk la jan w wè a, ou t ap jwenn youn Tavèt pou tout moun Bosye, moun sa yo, ou t ap jwenn youn tankou nan zòn, ou wè tankou jan m ap di w, ti lopital sa yo, yo mete, yo rele yo tankou lopital ki bay atansyon premyè, sa vle di, ou pa ka, yo pa vle tou, yo fè ti bagay sa yon fason tou pou pa plen gwo lopital yo tou. Tankou ou annik just gon tèt fè mal la, epi tou ou annik leve w al nan lopital twazyèm, ou wè sa m di w la, twazyèm nivo. Ok. Sa vle di ou pase nan ti atansyon primè sa pou revize w, si bagay la mande yo menm y ap refere w al jwenn lòt gwo sa yo. Men nou t ap pale de lopital inivèsitè tou. Ok. M te di Ayiti gen 3 sou teritwa. Mwen menm an Repiblik Dominikèn, m pran klas nan 15 nan kapital la, ke m toujou. San konte Santiago tou ki gen anpil fakilte medsin, San Francisco e lòt ankò. Ok, trè byen. Nou pral pale kounye a, nou pral manyen dosye fanm souvan ki prale an Repiblik Dominikèn al akouche, genyen ki pase anba fil y al fè l, gen moun tou ki ale legalman. E di mwen kòman w wè, kòman w wè dosye sa an Repiblik Dominikèn, medam yo k al akouche yo. E m wè se yon dosye ke ou te soulve a plizyè repriz sou paj ou a. Se youn nan rezon ki fè m vin avè l pou pale m un peu plus de ça. Dosye sa te atire atansyon m, se pa rapò avèk plenyen m tande moun yo ap plenyen nan lopital yo. Kòmsi m ap pale de sa m wè nan eksperyans pa m anndan lopital yo, avèk tou sa jounal ap bay. Donk, m te di kèt, fò m ta fè yon ti videyo pou m pale sou sa, paske premye bagay kòmsi moun yo ap kritike de Ayisyèn yo k ap vin akouche an Repiblik Dominikèn, se fason y ap vini an. Se fason y ap rive a. Lè m di w fason y ap rive a, ou imajine w yon fi ki ansent, gwosès la ki pran 9 mwa, moun nan chwazi vini sou nevyèm mwa, lè l konnen kòmsi apre semèn sa l ap vini, e lè l vini, li vin san yon istwa klinik. Lè m di istwa klinik, tankou pa egzanp, lè w pran yon fi, apati de premye mwa li pa wè règ li, li fè tès gwosès la, li wè l ansent, anvan l akouche ki dwe fè 7 tchèkòp jeneral. Sa se sa yo menm yo etabli nan pwotokòl pou moun isi, tankou yon fanm ansent. Ou ta sipoze fè 7 tchèkòp anvan lè pou akouche a rive. Donk, tchèkòp sa yo, yo la kòmsi pou yo wè evolisyon gwosès la ansanm avè w, gade eta sante timoun nan nan vant ou, tout sa yo, tankou lè w, pou evite yon seri de konplikasyon lè w pral vin akouche a. Tankou lè n ap pran pre-eklanmsi ki se youn nan gwo konplikasyon gwosès. Donk, moun sa yo, yo vin san istoryal sa m ap di w la. E kounye a la, dèfwa pa menm gen tan pou gentan refè yo. Ok. E kounye a lè w vin tankou kòm gen de moun ou konn wè moun nan rive selon pozisyon timoun nan nan vant li, li pa ka akouche nòmal, li oblije fè yon sezaryèn. E lè w al eseye fè sezaryèn sa, anvan w fè sezaryèn nan ou konnen gen yon seri de bagay tankou te mèt yon emogram pou fè, pou gade. Gon anemi sevè. Lè m di anemi sevè, moun sa gen mwens ke 7, emoglobin moun sa mwens ke 7 miligram pa desilit. Kounye a, kisa k vin pase? Lè yon moun konsa, w al fè l yon operasyon, l ap pèdi san. Ou pral konplike. Kounye a w oblije ap, lopital la oblije tèt anba ap chèche san pou moun sa yo. Dèfwa yo vin san fanmi. Sa vle di fanmi yo ta di a, ebyen kouzen al bay san pou yo ka ranplase l. Men moun nan vin san fanmi, ou oblije chèche san sa pou li, ba li l, prepare l pou antre. E lè moun sa ta rive nan faz tankou pa egzanp yon moun ki gen pre-eklanmsi. Medikaman w gen pou bay moun sa kòmsi pou prepare l anvan, kòmsi pou l vin nan eta nòmal plizoumwen, pou l al antre fè akouchman sa, pou evite konplikasyon, se de medikaman ke w jwenn anndan lopital. Se pa medikaman tankou w te ka bay moun nan li l al chèche l nan yon famasi. Epi w te ka di, a bon, sa pa sou kont lopital la. Ann bay moun nan achte sa. San konte tankou pa egzanp, lòt bagay kòmsi medsen an ap itilize gan, bagay kòmsi tout sa yo, yo antre nan bidjè lopital lan. Kounye a lè w ap gade, lè w antre nan yon sal pre, nou gen dwa di, kòman yo di bagay sa an kreyòl? Kòmsi kote moun yo prepare yo pou anvan y al akouche a. Ou ka wè, gen nenpòt 10 kabann, malerezman gen 7 ayisyèn. E 3 dominikèn. E se yon lopital leta, yon peyi pòv menm jan avè nou, menm si yo avanse. Donk sa leve yon, kòman m te ka di w, li vin kreye yon pwoblèm pou moun yo. Tankou y ap di yo menm y ap fè efò, yo pa kapab pou tout bagay yo pran Ayiti met sou do yo, plenyen. E dènyeman la, prezidan sa ki fèk vini an, misye pa yon moun ki vin jwe sou dosye ayisyen. Misye gentan di li menm chay sa twò lou pou Repiblik Dominikèn, fò yo fon jan pou kanpe bagay sa. E gen menm lòt moun k ap pwopoze sa yo panse si yo ta fikse yon pri sou bagay sa yo, pou di bon, nou p ap ka fè l menm jan tankou depi moun nan vini, li tou antre nan sistèm nan tankou moun ki pa peye anyen an. Depi moun nan vini konsa, li gon pri pou sa. Tankou pa egzanp, n ap pale tankou yon moun pa egzanp, imajine w k ap fè pa jou, m konn ap asiste nan lopital, m wè nenpòt 3 a 4 ayisyèn k ap fè seza, ki fè sezaryèn. E lè moun sa fè sezaryèn sa, fò l fè tout rès tan tou pou reprepare l, ap ba l medikaman, antibyotik, tout bagay sa yo. Si l te fè pre-eklanmsi, kontinye ba l medikaman, tout sa yo gratis. E nan yon lopital, m gen dwa di nan yon klinik prive, minimòm yo fon, yo fon yon sezaryèn, se 40 000 peso. Donk, imajine w kantite k ap fèt pa jou nan plizyè lopital diferan ayisyen epitou k ap pase gratis. Gratis. Lè l di w li pa gratis vre, paske leta peye l, kòmsi leta peye l pou li. Ou pa konprann? Li vin parèt gratis pou li, paske li pa gon kòb li bay. Ou wè sa m vle di w lan? Ki konsèy ou genyen avèk Ayisyen yo k ap kouri vin akouche Sendomeng, ki petèt pa menm respekte pwotokòl ke nou pale yo? E ki konsèy ou gen pou moun sa yo e kisa ou te ka di yon pawòl dirèkteman avèk moun yo? Paske m konnen gen anpil k ap eseye fè sa toutan, men pale avè yo dirèkteman. M te fè yon videyo sou sa, premye videyo m te fè a, se kòman yo ka evite rive nan faz konplikasyon pou fè moun yo depanse plis kòb la. Paske la pwoblèm nan ye. Akouchman, si w vini prepare, ou kase lezo tankou jan moun nan di a, ebyen, sa k pase? Moun nan ap just antre li fè timoun nan, epi tou, apre kèlke zè, yo ba l egzeyat, l ale. Se konplikasyon yo ki koute a. Ok. Se konplikasyon yo. Donk mwen, m te fè videyo a pou mwen montre yo kòman yo ka evite konplikasyon yo. Tankou pa egzanp, m te kòmanse depi anvan moun nan menm gen ide ansent. Prepare kò a. Ou ka pran ti asid folik, kòmanse pran fè, paske kò a bezwen sa yo. Asid folik la, li menm, kisa li ede moun nan fè? Evite timoun nan fèt avèk, tankou pa egzanp, yon dedomajman, pa egzanp. Tankou, ou kwè nou te gen bò lakay nou, kòman mesye sa te rele? Mesye ki te marye a dam ki t ap vann pistach pi ba nou an. Kanès, Kanès. Kanès. Kanès te gen yon boul nan do l. Ebyen, boul sa, mwen menm lè m vin ap etidye, kisa w konnen t bay li? Sa vle di, paran n te manke asid folik anvan gwosès la, ki vin fè tib kote kolòn vètebral la pase a pa fin fèmen, li kreye boul sa. Yo rele l spina bifida. Donk, gade kisa, yon bagay ki prèske pa vann anyen, kòmsi pou ta di, se pa yon bagay chè ke moun nan pa ta ka konsome. Epi tou, kounye a, timoun nan fèt a yon defòmasyon nan do l ki pral kòmsi deranje l tout rès vi l, timoun ap anmède l lekòl, kòmsi deranje l totalman. Sa e premye bagay. Kounye a, lè w vin konnen w ansent, lè w vin konnen w ansent, kounye a la tou, ou ka kòmanse prepare kò a. Fò w konnen ou dwe manje plis, e sitou yon ti jan pi sen, pou evite anemi an pandan gwosès la, pou evite yon seri de bagay, tankou toujou al wè jinekològ ou tou, pou gen kontwòl timoun nan, tout sa yo, fò w fè l omwen 7 vizit anvan w vini. Men, tankou pa egzanp, gen de moun, e pa tout k annik vini pa pot bagay yo tou, non. Gen t vini, bagay yo an fransè, piske se Ayiti yo sòti, men nou menm ou konnen nou menm, tankou pa egzanp, ou te mèt vin avèk tout bagay sa yo, ou gon lòt istwa klinik ou ranpli pou pasyan an, depi bagay. Epi tou, youn nan pwoblèm ki genyen tou, se ke pwofesyonèl isi yo pa souvan pale fransè. Mwen menm nan anpil lopital yo. M konn ap fè yon bagay la, nan twazyèm etaj voye rele w yon ayisyèn, sa vle di ki pa pale espanyòl, ki pa bagay, ou vin tradui pou li. Pou omwen gon bon kominikasyon. Dèfwa moun nan vin a papye a tou. Yo pa konprann li tou, yo pa ka li l, donk yo rekòmanse a zewo tou, sa se yon lòt ti pwoblèm apa. Ou wè sa m di w la? Kounye a la, yo menm tou, yo gon dènye tchèkòp pou yo fè tou, kòmsi refè sonografi an, paske ou pa ka rantre nan sal pou al akouche san w pa gen dènye sonografi w ajou, emogram ou, tout bagay sa yo. Donk, y ap toujou refè yo. Trè byen. Donk, sa vle di, jodi a la, se ta ka eseye wè kòman n te ka evite met tèt nou nan konplikasyon sa. Se kòmanse pran asid folik yo, pran ti medikaman ki ka pèmèt, oubyen ke moun yo kite lakay yo bonè, si yo konnen yo gen plan pou vin akouche an Repiblik Dominikèn, se kite lakay yo bonè, oubyen chache yon medsen an Repiblik Dominikèn, yo kòmanse ap fè tchèkòp yo, oubyen yo ka fè l lakay yo, men yo ka tradui papye yo pou pèmèt ke yo gen yon eleman nan men yo ki pèmèt lè yo rive an Repiblik Dominikèn, ki fasilite e bagay yo fèt. Donk, kòmsi se pa annik di tèt ou ke ou vle al akouche an Repiblik Dominikèn, ou annik leve demen maten, woy, m pral gen 9 mwa, m ret 20 jou, m kase lezo, epi m annik leve, m deside m al an Repiblik Dominikèn, m pral akouche. Donk, fò moun yo kòmanse konsyan, e fò moun yo kòmanse konsyan de sa y ap fè. Se pa sèvis la yo p ap jwenn. Sinon, fasilite moun yo bay li yon ti jan pou evite mwens depans. Tankou pa egzanp. Paske sa k fè yo pa ka koupe bagay sa, se paske nan konstitisyon an, yo garanti sante pou nenpòt moun ki sou sòl la. Donk, y ap fè yon jan pou omwen yo respekte l, ou pa konprann? Paske e pa sèl nou menm ki etranje isi. Lè m ap di w sa, nou plis. Tankou pa egzanp, lè y ap fè de 2010 a 2020 an la, nan etranje ki akouche an Repiblik Dominikèn, Ayisyèn reprezante 87 pousan ladan l. 87. Men, gen lòt, sa vle di lòt 13 la. Se lòt, tankou mwen menm m konn asiste, tankou akouchman venezuelyèn, e tankou kolonbyèn tou. Nou konnen, nou menm nou gon istwa toutafè, nou gon istwa avèk la Repiblik Dominikèn, sa vle di nou menm, non sèlman yo konnen lakay nou pa genyen kapasite pou bay swen sante a, donk, epi, ou konnen kòman bagay yo ye deja, istwa nou Ayisyen avèk Sendomeng. Donk, sa vle di tout pwoblèm nan nèt ap toujou tonbe sou do nou. Malgre tou, yo pa refize nou swen sante a. Donk, se deja yon bagay pou. Ou wè, pandan w ap di sa, gen yon enfimyè ki pèdi djòb li. Poukisa? Gen yon sal ki rele UCI, sa e la yo bay swen entansif. Nou gen dwa di swen entansif. Ebyen, jou li te de sèvis lan, nan sal sa, manzè te fè anpil kòlè. Poukisa? Paske l wè, ou wè lè w nan swen entansif, sa vle di, men ou, men lanmò. Donk, la, se medikaman sou medikaman, kòmsi kadyològ sou w ap kontwole kè w, kòmsi espesyalis, kòmsi k ap kenbe w an vi. Donk, kisa k pase? Dam nan remake ke pifò kabann yo te okipe pa Ayisyèn. Ebyen, sa k vin nan tèt li, li prale telefòn li, li fè videyo live, di sa a se yon derespektan, gade pil de kòb leta ap depanse, yon sal, tout Ayisyèn sa yo, bagay. Donk, li vyole etik pwofesyonèl la. Dezòmè, li te patriyòt nan moman, men etik pwofesyonèl la ke l vyole a fè l pèdi djòb la. Yo te oblije revoke l. Ban m di w ti bagay, e se vre nou nan kesyon sante, men ou menm kòm jèn medsen nwa ki an Repiblik Dominikèn, di m kòman yo wè w? Bon! E pa sèlman nwa tou, ou konnen m gen cheve tou. Ok. Donk, an reyalite, Dominiken gen pwoblèm avèk Ayisyen ki pa gen mwayen menn. Èske w konprann? Tankou pa egzanp, kou w gon ti mwayen yo anvi fè w konprann ou pa Ayisyen. Ou pa konprann? Tankou mwen, m fè tout, m fè kòmsi yon pakèt pati ap diskite bagay sa yo. Tankou pa egzanp, y ap di w, a ou menm ou pa sanble Ayisyen non, gade jan w ye, bagay sa yo. M sonje lè m fèk vin isi, yon bagay ki te choke m, yon dam m rankontre nan yon machin, bagay sa yo, li di, o, kòman w fè saj konsa, n ap pale, epi tou li di m, m di wi, m se Ayisyen, bagay sa yo. Epi tou li di m, sa w vin fè isi? M di non, mwen m fèk fini etid klasik mwen an Ayiti, m chwazi vin etidye medsin isi, men nan inivèsite a m sot la, m sot pran yon kou espanyòl, donk m poko fin bon non si w wè m ap pale. Li di, o, felisitasyon, li ban m lamen, li di m kontan, omwen ou menm ou vin etidye. M di, waw, ebyen sa k pase la? Lè sa m ap vin rann kont, kòmsi w konnen pifò Ayisyen lè yo vini e dèyè ti travay, donk e Ayisyen ki pa gen mwayen, ou wè sa m di w la? Se kounye a vin gen yon kouch moun ki pa vin sèlman chèche travay isi, ki vin fè nenpòt travay, sinon gon kouch moun ki vin etidye, gon kouch moun tou ki vin fè touris. Donk, kòmsi, m gen dwa di w, kòmsi konsepsyon yo te gen Ayiti a tou kòmanse chanje tou. Paske w sonje depi yo te pale de Sendomeng lontan, se te afè koupe kann, se te kòmsi bagay sa yo konstriksyon, men kounye a non, gon gwoup etidyantil, tankou nou te prèske 40 mil an 2017, yon bagay konsa. Donk, e lè yo t ap fè evalyasyon, yo te fon yon resansman. An 2017, te gen 40 mil Ayisyen k ap etidye an Repiblik Dominikèn? Egzat. Tankou, e lè yo t ap fè, yo te fè yon, kòman yo rele bagay sa? Resansman sou konbyen kòb nou depanse. O, bagay sa yon bagay terib, men. Di kèt, kòb sa, men, si l te ret an Ayiti. Sa vle di, gade tout lajan yo vini nèt la. N ap peye lekòl, n ap depanse, n ap lwe. Depans chak mwa pou kay, manje, li enòm. N ap pale de milyon dola, baz. Ok, ban m di w ti bagay. Lè w rive an Repiblik Dominikèn, pou w te enstale w, li pa t yon pwoblèm pou w te lwe kay nenpòt ki kote, e pa gen moun ki di nèg, moun sa yo p ap vin abite la, yo pa vle moun sa yo bò isi a la. Mwen, se te, akèy mwen te ti jan diferan, piske kòmsi te gon preparasyon ki te fèt pou mwen, tankou m te gentan konn kote m prale, kòm ou konnen m gen. Eskize m, m gon zanmi ki di yon bagay la, li di, Oli, mwen Sendomeng, se Sendomeng mwen ye. Sa m te ka di de nou ki Ayisyen, se fè wòl mwen, trè byento mwen gen pou mwen kite tè a pou m al aprann malfektè nan peyi m, kòm se sa peyi m ofri m. Wi, n ap, tankou, se ka. Li di se yon peyi ki maltrete Ayisyen tou. Yon kouzen papa m mwen te desann. Donk, m te byen alèz, madanm misye dominikèn, donk m adapte m yon ti jan fasil, men li pa fasil pou tout moun. Paske, kòm misye te ret lwen tou, lè m vin nan inivèsite, kòmsi trajè, tout bagay sa yo te vin twòp pou mwen, m te vin lwe kay pa m. Donk, kòm se etidyan nou ye nan moman, bagay sa yo, tankou lè w nan zòn inivèsitè la, yo pa gen pwoblèm pou lwe etidyan kay, bagay sa yo. Men gen de kote isi, kategorikman, yo di w yo pa lwe Ayisyen kay. E jiskaprezan, bagay sa a, li vin kòmanse ap pran. Menm lè w gen gwo kòb nan men w. Wi, w ap pran ekstansyon. Lè m di pran ekstansyon, bagay sa kòmanse ap pran ekstansyon paske tankou sou gouvènman sa k vin la, yo kòmanse vin a yon bagay la, depi yon moun lwe yon Ayisyen, e pa yo pa di yon Ayisyen non, yon etranje ilegal kay, yo vin dekouvri sa, ou gen kòmsi amand w ap peye. Donk sa vin yon ti jan pi difisil, moun yo kòmsi pou evite gen pwoblèm a leta, Yo pa lwe Ayisyen kay la. La, yo pa lwe Ayisyen. Gen de kote w ap pase, yo ekri no haitiano. Sa vle di, y ap lwe kay la, men pa Ayisyen, kategorikman, baz. Kòmsi kategorikman gen kote an Repiblik Dominikèn ki make no haitiano. Pa gen Ayisyen la. Non, mèt kay la. Mèt kay la, li di l p ap lwe Ayisyen kay. Ok. Ou pa konprann. Tankou gon kote nou ta pral lwe kay yon rezidans. M te gen yon anpe moun ki te vin isi, bagay sa yo, fanmi. Yo ta pral lwe kay. Donk yo rive nan yon rezidans ki gen pisin, bagay sa yo, donk moun yo santi yo t ap konfòtab pou yo ret la. Men apa de chak moun ki gen kay yo nan rezidans la, rezidans la genyen yon komite k ap dirije l. Lè mèt kay la fin chwazi lwe w, komite a fè yon evalyasyon sou ou tou. Pou yo wè si w ka vin nan, paske yo menm se yon kominote, e kòmsi se yon ti kominote. Donk gen règleman, gen bagay sa yo. Donk, nou te di fòk ou gen garan, lè w ap lwe kay isi, fòk ou gen garan. E lè yo te vin avèk garan yo, yo wè kòm se Ayisyen, lè w voye dokiman, yo wè Ayisyen. Kòmsi yo di kèt, gon ti pwoblèm. Ou konn gen de moun tou ki kilt, yo pa ka ret nan figi w pou yo just di w nou p ap lwe Ayisyen kay, yo eseye jwenn lòt mwayen. Tankou piske w konnen isi, lè w ap lwe yon kay, se twa kòb ou bay. Sa vle di. Jean-Louis Bernade, gen de twa zanmi ka Jakmèl ki anba live la la. M ap mande nou pataje live la paske n ap pale sante, n ap pale de kondisyon e Ayisyen an Repiblik Dominikèn tou, paske mwen menm ki gen yon Repiblik Dominikèn, gen 16 FQ, mwen menm m swete vin an Repiblik Dominikèn, men fò m konnen deja tou ki kalite tretman ke m pral jwenn. Se m vizite Repiblik Dominikèn deja pandan 2 ou 3 fwa, men m sonje youn nan bagay ki te fè m on ti kal pa byen nan vizit sa, se ke m te genyen bon ti kòb sou mwen, pandan m rale kòb la yon kote, m t al lwe yon machin, epi m gon dam k ap goumen avè m, li di m pa ayisyen. Premyèman, Egzat. Bon, menm pou koulè w menm, baz. Si w ka rive la, w pa janm pale. Li di m. Ou ret ap souri sèlman, epi tou. E dènye kote, y ap mande moun dominiken nwa dokiman, yo p ap menm mande w menm. Paske yo kwè nan aparans anpil. Tèt chaje. E lè m te rive, m al lwe machin, lè m fin lwe machin, m gen machin nan men m, m sonje te gen yon demwazèl sou kontwa la. Men se premye fwa m ta pral wè yon biyè 2000 peso. M te tèlman gen ti bagay nan men m. Demwazèl la te tèlman pran swen m. Men sèl sa m pa t renmen, se sèl, se paske l te di m pa ayisyen. Se sa sèlman m pa t tolere ditou. M di l, malgre m ap goumen avè l, m montre l paspò m se ayisyen, eksetera. Li di m, ou pa ayisyen, si w ta ayisyen, konn manman w swa dominikèn oubyen papa w ayisyen oubyen papa w dominiken. Bon, wè lè l di m sa, l tiye m nèt. Kounye a la, m te fè l kado yon biyè 2000 peso, m di lè m rive deyò a, bagay la te tèlman ensilte m. M di m pa t sipoze ba l tout kòb sa. Paske m pa t, Oh, m gen kèk zanmi tou, kounye a m ap gade m wè ki nan anba live la, m ap salye yo. Nou gen Sendia Mervil, Daley, e Milanda Léonce. Moun sa yo e zanmi m yo ye, afè pa m. Oh, m gen moun depi Kanada tou wi. Gen moun k ap swiv mwen, papa. Trè byen, trè byen. Gen Sacha. M ap Gen moun Ayiti tou. N ap salye tout moun nèt. M ap raple nou ke m ansanm avèk Doktè Duckens Collin, n ap pale de sistèm sante dominiken an, n ap pale de kondisyon e tretman ayisyen yo jwenn an Repiblik Dominikèn lè y al akouche oubyen lè y ale nan doktè. Tou kareman paske nou konnen an Ayiti e genyen pwoblèm sa a, nou pa gen lopital, nou manke lopital oubyen pou nou ta di nou pa gen ditou. Paske sa nou gen yo, premyèman, nou pa ka jwenn sèvis ladan yo, e dezyèmman, konn pa gen pèsonèl ladan, lè w rive, yo mande w twal gaz, yo mande w tout kalite bagay, fò w achte gan, eksetera. Donk, jodi a, gon pakèt bagay ki fè m sezi pandan w di sa, men. Bagay sa tèlman choke m, yon moun Jakmèl nan lopital, k al nan lopital Sen Michèl. M pa t vle di sa non, men kòm m gentan kòmanse, bagay la choke m, men. Moun nan vin lopital, li pibliye sou Facebook, piske l pibliye l sou Facebook, m ka pale de li, m pa bezwen enkyete m ankò. Moun nan pibliye yon preskripsyon ki ekri yon adezif. Wi. Donk, medsen an pral bezwen yon adezif pou l fè yon bagay, e moun nan ka al achte l deyò. Sa se bagay bazik ou dwe jwenn lopital, tankou adezif, gan, sereng, bagay sa yo. E pa bagay kòmsi pou moun nan omwen. Se yon medikaman kòmsi pa yon pwoblèm, li fèt nan tout lòt ti peyi tankou isi tou. Gen bagay medsen an pa gen dispozisyon lopital la, li voye moun rache l deyò, m asiste a sa. On adezif, m poko janm wè sa. On gan. Oh, pa gen twal, pa gen pwoblèm twal gaz la. Pa gen ti pwoblèm sa yo. N ap eseye kesyon. Malgre nan pandemi an, lè l te fèk kòmanse, te kòmanse gen ti plenyen, tankou nan moman pandemi an, pou m te al lopital yo, yo te mande fò m te vin avèk pwòp kach nen pa m e pwòp gan pa m. Èske se pa t yon fason w t ap eseye gade pou kòman ou te ka jere kesyon kowona tou? Bon wi, tout sa ladann, kòmsi vin afè pa w. Kòmsi ou konnen tout moun t on ti jan ekate tou. Sa vle di mwen m te oblije achte yon bagay ki fèt tankou. Paske dans un premier temps te gon pwoblèm un peu partout nan mond lan, pa t ka gen kach nen. Egzat, sa vle di e genyen pa t genyen. Sa vle di Leta pa t ka jwenn pou l mete a dispozisyon tout moun. Ok. E sa k te pwoblèm nan. Chin, ou konnen ki pwodui bagay sa yo anpil, li menm tou li t ap jere kriz pa l. Te gon ti karans. Men kounye a sa rezoud. Jodi a la menm lè, èske li fasil jodi a la pou an Repiblik Dominikèn pou w fè yon tès kowona? E konbyen kòb yo mande pou sa, pou w fè yon tès kovid 19 pou yon moun? Ou konnen gen plizyè tès. Gen tès rapid, gen tès. Men m kwè tès, bon tès la, PCR lan, m kwè li nan 2000, 2500 peso. 2000, 2500. E tèlman gen moun k ap fè l tou, m panse ou ka prèske tann 8 jou konsa pou w jwenn rezilta. Men tès rapid la, li menm, gen menm kote ki ofri l, gen de enstitisyon ki ofri l gratis. Vin konn si w gen kowona. Ou wè sa m di w la? Men o debi, li te peye tou. Ann wè ansanm tou kesyon vaksen an. Èske an Repiblik Dominikèn yo deja kòmanse vaksine moun pou kesyon kowona? Paske tout sa yo. Bon, vaksen debake an Repiblik Dominikèn depi 3 mas. Distans pou 6 mas, vaksinasyon gentan kòmanse. Tankou mwen menm m te nan premye liy moun ki pou pran vaksen, piske pèsonèl sante, se ou ki te premye touche. Men, m poko pran. Y ap rele m la pou m vin pran e mwen poko vle pran. Paske ou konnen. Nèg la ti jan pè, paske vaksen Repiblik Dominikèn te kòmande a, se yon vaksen ki sòti an End, kòmsi ki te gen yon efektif, ki te efektif a 87% lè yo te fè kòmand lan. Men distans pou l rive, distans pou yo fè, pou yo fè l, ou konnen nèg yo ap avanse. Li gentan a 90, li gentan a 90% la. Men lè l fin debake sa, Lachin tou, ou konnen yo fèk nan kowoperasyon avèk Lachin. Lachin fè yo kado 2 milyon vaksen ke sa li menm li pwodui a. Donk, vin gen 2 vaksen sou teritwa la, e yo gentan pran fin fè faz pèsonèl sante a ki se 1A, kounye a yo nan 1B, ki se granmoun plis de 70 an yo. E de tanzantan, pwofesè pral kòmanse pran, paske aprè Pak, lekòl primè yo ap ouvè. Ok. Kòm medsen, di m kisa w konprann de kesyon vaksen kovid 19 la. Men sa k pase avèk vaksen kovid 19 lan. Se yon tèm ki vrèman delika, paske nòmalman yon vaksen pou yo elabore l, li konn pran 7 a 10 an. Imajine w tankou kowonaviris la, li vini an desanm 2019, an fevriye, li gentan deklare kòm pandemi. Epitou men kounya la, nou gentan gen vaksen disponib pou li. O premye ale, tankou moun ki yon ti jan pa kwè nan lasyans yo, yo wè tankou se yon konspirasyon, sa vle di se nèg k ap fè kòb. Maladi a te gentan la, vaksen an te gentan la tou. Men tankou gen lòt aspè syantifik lan tou, tankou pa egzanp, moun yo asepte devlopman k ap fèt sou tout lòt pwen yo. Tankou pa egzanp, zo machin ki ka fè tèl seri de bagay. Ou wè sa m vle di w lan? Kòmsi zo telefòn nan men, pap pap la, nou te, avan yè la nou te nan iPhone 3, kounye a nou gentan nan iPhone 12, yo pa wè evolisyon sa. Men kou yo tande nòmalman yon vaksen te konn pran 7 a 10 zan pou l fèt, kounye a yo fè l nan mwens ke 1 an, li se yon pwoblèm. Donk, se menm syantifik sa yo, menm moun sa yo k ap fè, k ap avanse tou. Sa vle di aspè sa l gen dwa avanse tou, e l vin pi bon pou nou. Yon bagay ki te konn fèt nan 7 a 10 zan, kounye a yo ka fè l nan 1 an. Li bon pou limanite. Ou pa konprann? M konprann. Men ou konnen tankou pa egzanp, se faz yo tou, ou pa ka sote yo. Sa vle di fin fè eksperyans sou bèt, gad tout, e kòmsi efè segondè yo, kounye a pou kòmanse pran yon gwoup moun, kòmsi pou yo wè, kòmsi efè l fè sou moun ansent, sou moun mwen de 18 an, sou moun, sou ti bebe, kòmsi se yon etap ki vrèman long ke yo redui la, ki vin fè, piske nou konnen mond lan se yon mond nou ka di ki baze sou lasyans, donk Leta peyi yo, yo chwazi fè lasyans konfyans, piske yo kreye yon vaksen, bagay la bay pwoblèm. E vaksen an li a 90 pousan efikas, donk yo itilize l, men m konnen byento efikasite a ap plis. Ok. Donk, men E lòt bagay tou, tankou pa egzanp, se te nan pwodiksyon vaksen yo, yo pa ka predi kisa vaksen an pral fè nan ou an, se la l kreye dout la. Se la l kreye dout la. Paske gen plizyè tip de vaksen, e vaksen sa yo fè pou kovid 19 la, kòmsi se premye fwa tou, yo te genyen tankou yon bagay kòmsi yon pwojè, men kounye a li vin tankou pa egzanp, gen de vaksen, se avèk viris la atenye yo te konn fè l. Sa vle di, viris la, yo pran l, yo touye l, yo retire pati ki enfekte moun ladann nan, yo pran rès la, yo inokile l nan kò w, ki vin pral fè pwodui antikò k ap tann viris sa a vivan li menm. Epi tou lè sa li aji. Men viris, kòmsi a kowonaviris la, vaksen yo te fè a, se pa avèk yon kowonaviris atenye. Sinon se anndan kowona a ale yo pran yon ti manbràn nan ARN li. ARN nan se sa ki kodifye, ki di ki tip de kowona li ye, bagay sa. Sa vle di e kòmsi ARN nan e asid ribonikleyik la. Yo pran yon ti moso ladan l epi tou yo kreye vaksen an. Donk, e rès ti moso yo pa pran yo. Ou pa konprann? Ok. Se la, ki vin fè kòmsi. Se la dout ki vin kreye a. Enhen, tankou pa egzanp, yo vin wè kòmsi efikasite a vre. Tankou, si e te viris la atenye, ou gentan konnen li te kap pi fasil pou pwodui, paske se tip de vaksen sa yo ki pi efikas. Men m kwè, m sot li sou pa Chin nan, Chin fè pa l la avèk viris la atenye. Donk, ki vin fè, omwen yo ka kòmanse fè pa Chin nan plis konfyans ke sa ki fèt avèk baz ti ARN nan, tankou ki ka pwodui, ou konnen vaksen an se sistèm iminitè li ranfòse pou evite viris la. Donk, sa ki fèt avèk ARN nan, yo te menm prevwa kòmsi iminite l ap ba ou a e pou 3 mwa. Tankou, aprè 3 mwa, ou vin revilnerab ankò. Donk, kòmsi, ki vin fè, ou vin wè 3 mwa. Bon, e si 3 mwa sa m ret lakay mwen, m pa pran lari, m pa bay, m te gen dwa pa pran l. Donk, ou pa konprann. M la, wi. Ki vin fè, ki vin kreye yon dout, menm jan avèk tankou ale w pran yon vaksen tankou pou hepatitis B, ou fin pran ranfòsman, ou la nèt, w ap tann 10 an ankò pou w al ranfòse w. Men tankou imajine w 3 mwa bagay la gentan fini menn. Si e sou twazyèm mwa a ou pase nan lari a la ou gentan pran kowona, anyen pa. M konprann. Men m pral pran nan semèn k ap vini an. Piske m pral pran pa chinwa a. M ta pral poze w kesyon sa paske menm ou menm kòm medsen m estime w gen retisans k wap fè tou. M pa bezwen di w pou lòt moun yo ki. Non, tankou wè tout lopital la, tout lopital kote m ye nan moman la fin pran nèt, ret nou 3. Ret nou 3 ki poko pran. Non, nou pa 3 ayisyen, 2 dominiken avèk yon lòt patnè ki gon eskiz, se yon grip li genyen, donk l ap tann grip la fin pase. Mwen, m pa bay rezon non, m just di m ap poze. W ap poze. Antouka, m ap raple nou, m gen ansanm avèk mwen Duckens Collin ki se medsen e misye ap viv an Repiblik Dominikèn. Ansanm avè l, n ap kòmante kèk bagay, n ap kòmante sistèm sante an Repiblik Dominikèn nan, n ap kòmante plizyè lòt bagay tankou moun k al akouche an Repiblik Dominikèn, pou m site sa yo sèlman, e vilnerabilite ki genyen lè moun yo pa swiv sa yo dwe swiv la, jan l dwe fèt lan, epi ki leve yon bon maten lè yo prèske akouche pou y ale. E nou prèske pral fini la nan diskisyon nou yo. E Duckens Colin, monchè, sa fè lontan nou ap panse sou anpil bagay pou nou pale sou platfòm yo, sa ki gen rapò ak sante, youn nan bagay ki trè enterese w. E mwen menm tou, mwen menm trè enterese avèk kesyon sante a, e sitou travay ke w ap fè avèk Ma Santé D'abord. Ma Santé D'abord ki se yon paj ki sou, mesye yo sou YouTube, yo sou Facebook, yo prèske tout medya sosyal yo. M mande nou, m ankouraje nou, m vle ke nou swiv Ma Santé D'abord pou n genyen enfòmasyon. E youn nan bon gen website tou. Yo gen website yo tou. E youn nan bon bagay ki nan Ma Santé D'abord, se ke enfòmasyon yo an kreyòl, yo nan lang manman nou ak papa nou. Donk, nou pa gen ankenn eskiz. Di m, anvan w ale, di m ki sijè ou estime w trete sou Ma Santé D'abord ki jwenn plis atansyon? Anvan m kòmanse, anvan m kontinye pale, m ap salye kèk moun m wè anba live lan ki se bon zanmi m tankou Daley, gen Mackenson Brutus, afè pa m, nou moun Jakmèl. Premye tèks mwen te ekri ki fè, m p ap di mwen te ekri, tèks ki fè plis moun sou paj lan jiskaprezan ki ret on rekò pou paj la, se yon tèks ke Doktè Loubert te ekri sou koka. Koka. Ki konsekans fè koka sou moun genyen. Tèks sa, m kwè li pataje plis ke 10 000 fwa. Kòmantè menm, jiskaprezan gen moun k ap kòmante l. On lè, on lè, on lè nan randevou zafè sante, fò nou pran Doktè Loubert pou l fè on ti pale de sa. Wi, m panse nou ka genyen. Lòt tèks nou fè ki gen anpil moun ankò, se tankou m te pale de enpòtans asid folik sa nou te pale talè a, genyen sou gwosès. Genyen sou gwosès. Sa tou li gen anpil pataj, anpil moun ki te vle ansent. Bon, san konte kòmsi moun k ap ekri m an prive chak jou de ti pwoblèm. Gen moun ki Etazini k ap voye kòmsi tès yo fè pou mwen, gen de tèm mwen touche, ou panse kòmsi, ou konn gen anpil, yon seri de moun ki pa renmen fè kòmantè, tankou anba paj pou yo wè non fè kòmantè. Poutan nan inbox paj lan, chaje moun kòmsi ki konn ap soufri de yon bagay, e kòmsi lè w vin resi pale de li an, ouf, li te lè l te tan. Tankou jan m t ap pale w de gwosès anbriyonè la, Gon moun ki Etazini ki li tèks la, epi tou li ekri m, li di bon m gen la ap jwenn yon solisyon, paske m gen nenpòt 6 zan li t ap di m. Li gen pwoblèm, l ap mache ka doktè, bagay, li voye tès ban mwen, epi tou m te eseye pale avè l pou m fè l konprann kisa. Gon moun Brezil tou. Ok. Donk, ki gen menm pwoblèm sa. Nou pale de koka bò kou a, e kisa sa ka fè, avèk ki lòt tèks ankò w di ki gen anpil pataj? Bon, son tèks Enpòtans asid folik. Nou fè tèks sou, epi tou, kòmsi sou, nou te, m te ekri yon tèks sou krèy. Sou krèy. Ki t ap fè aktyalite ann Ayiti, kòmsi ki efè segondè, m gen dwa di, ki efè negatif krèy la ka gen sou sante w. Bon, ou pandan w pale de krèy la, gen yon mizik dènyeman ki sòti, e Gracia Delva chante ansanm avèk mwen. Mwen konnen mwen, m pa ka lage mond nan mond pa m nan. Donk, gon mizik ke Gracia sòti ansanm avèk Katalòg, e ki se de atis ki trè koni. E nèg yo ap ankouraje moun fè krèy. Men sèlman youn nan bagay ke m te espere ke nèg yo ta pral fè nan mizik lan, paske pa bliye ke Gracia Delva li menm li se yon senatè de la Repiblik an fonksyon an plis. Donk lè w ap ankouraje moun fè bagay sa yo, m di, premyèman mwen menm sa k te plis, m pa t ale nan aspè medikal la paske m pa medsen. E malerezman m te sipoze kontakte w pou n te fè reyaksyon sa ansanm, pou n te wè ki konsekans krèy la genyen. Mwen menm m te plis ale kote gen de moun ki patisipe nan krèy la, petèt li patisipe pou yon sikonstans. Nou pa oblije pran imaj li met nan lari apre 10 an, 20 an, li pral gen timoun, li gen yon seri de bagay ki pral rive nan vi l, ki pral kondane moun nan paske li te patisipe nan yon bagay pou yon sikonstans. E nou konnen an Ayiti, twa ka moun k ap fè yon seri de bagay vi moun nan mennen, se sikonstans ki fè l mennen l. M te atann nan videyo sa kote nèg yo omwen alafen yo di lè w ap fè krèy, pran prekosyon paske moun k anfas ou a ou nan krèy avè l la ou pa konn sitiyasyon l, ou pa konnen si l, èske l pa malad, ki maladi l genyen, eksetera. Donk m panse m te pale de sa, men si m te konnen ou te trete sijè sa a deja, m panse lè m t ap fè reyaksyon an e sou mizik, m t ap envite w kòm medsen ki ta pral ban mwen e on aspè sou aspè medikal la, kisa krèy la ka bay. Donk, sa vle di ou gen sijè sa yo, ke ou, ki lòt, tankou ou gen lòt maladi, tankou idwosèl, sa yo rele maklouklou nan peyi nou an. Nou pale de sa. Wi, sou paj la, m pale de maklouklou. Ou konnen m se nèg M pale de, ou konnen, ou ka sonje, se yon seri de bagay m wè lè m te piti, moun te konn ap bagay epitou m ap panse sou yo pou m bay aspè syantifik. Èske w sonje tankou lè moun gen gwat? Mwen m pa t konn si e gwat li te ye lè m te piti, m sonje bò kot Melani, lè w pral Mawotyè, te gen yon granmoun ki te gen bagay sa. Anba kou l. E m sonje menm nou menm lè n ap pase m te konn ap kouri kòmsi ou pè moun nan, yo di w se lougawou, bagay. Paske l gen boul la, gen moun ki di lè moun nan ap fè pitit, li pa fè bri, li rete l ap plenn epitou gòj li rete l ap fè. Poutan se yon maladi kòmsi ki gen tout karakteristik syantifik li, kòman pou trete, tout bagay sa yo. Tout sa fè n pale de yo. Nou pale de enfeksyon vajinal tou, nou konnen bagay medam yo kòmsi souvan genyen. Pou m pa di toujou genyen, paske yo di yon fi nan vi l omwen li gen yon enfeksyon vajinal, li te mèt yon fwa nan vi l, l ap fè l kanmenm. Donk li enpòtan pou trete yon tèm konsa, paske ou pa janm konnen. Nou trete anpil ti tèm, anpil tèm sou paj la. M envite tout moun yo al vizite paj la, si w potko like, like li. Nou, kounye a la, nou konnen moun yo plis vizyèl. Moun yo plis vizyèl, sa fè nou vin avèk videyo tou. Non sèlman nou ekri tèks sou website lan, men nou fè videyo mete sou YouTube lan pou moun yo, sou Facebook lan. Donk, ekip la ap travay, l ap, m panse kòmsi anpil moun gen pou konn Ma Santé D'abord lan, paske nou p ap sèlman rete sou rezo sosyo yo tou. Ok. Antouka, m byen kontan ke w envite moun yo rejwenn Ma Santé D'abord prèske sou tout platfòm yo. E mwen menm, li rete pou m remèsye w paske w te mete w disponib pou mwen. M panse randevou sa, n ap eseye wè kòman n te ka kenbe l. Li petèt, jodi a gen dwa se ou menm, demen gen dwa se yon lòt manm nan Ma Santé D'abord. Li gen dwa se yon lòt medsen ou menm tou ou kapab refere m, petèt gen de tèm ke m te ka anvi pale, eseye konprann, fè piblik lan mye edifye piblik lan sou sa. Donk, w ap pèmèt mwen genyen lòt kanmarad, lòt kòlèg ou, lòt zanmi ki nan domèn sante a pou pèmèt ke nou pote kichòy ki kapab itil moun yo. Se vre mwen menm nan mizik, men m gon pakèt bagay m estime ki enpòtan, ki dwe pale sou rezo yo. E sa k fè m lanse randevou sante, zafè sante sa, pou m wè kòman m te kapab fè moun yo jwenn yon ti minimòm enfòmasyon, paske nou pèdi deyò a nan de bagay fitil, nou pèdi deyò a nan yon pakèt bagay ki pa gen enpòtans vrèman. E lè ou wè, lè w ap gade piblik ki sou rezo sosyo yo oubyen rezo sosyal yo, lè w ap gade yo, ou wè depi se bagay ki gen rapò ak zen, depi se bagay ki gen rapò avèk, m te ka di, bagay fasil, bagay moun yo pa vrèman, anpil nan moun yo pa vrèman enterese avèk bagay de lespri. M pa konn poukisa. Èske se paske lè moun sa k pase, ou konnen, rezo sosyal yo, tankou jan w ap di a, e pou sa yo te konsevwa l, pou reyini moun, pou pran plezi. Kòmsi pou reyini moun ke w pa t konn wè lontan, pou, kòmsi moun nan se tankou e plezi l vin pran sou rezo sosyo yo, li pa vin fokis sou travay. Men piske w wè li reyini anpil moun, kounye a kominote syantifik la, avèk kòmsi komite kòmsi laboral lan tou, kòmanse ap enfiltre rezo sosyo yo pou wè si yo te ka pa pote enfòmasyon pou moun yo, fè de fòmasyon, kòmsi mete bagay disponib pou moun aprann tou. Men rezo sosyo yo an jeneral, se te pou pran plezi yo te, e konsa yo te konsevwa l. Sa vle di trip, fè live griyen dan, bagay sa yo. Donk, li difisil tankou pou lòt aspè yo adapte yo. Tankou pa egzanp, w ap wè si yon moun ap fè live la, l ap pale de D-Perfect ansanm avèk Blondedy, w ap wè l prèske gen 300, 500, 1000 moun menm k ap gade l. Men si w ap pale de yon tèm, e sa fè m te di w, Ma Santé D'abord gen objektif pou reveye enpòtans sante ka moun yo. Pou montre kòmsi san sante ou pa ka fè anyen, tout sa w fè ou dwe gen yon sante non sèlman mantal e fizik kòmsi ki adekwa. Men moun yo, w ap pale de yon tèm medikal la kòmsi, ou pwè se grenn moun, 6 moun, 7 moun k ap gade w, e majoritèman moun sa yo se paske y ap etidye medsin. Oubyen kòmsi moun nan nan milye a. Donk, li twouve li ka rankontre yon bagay. Gon bagay ou sot soulinye la ki rele sante mantal. Sante mantal la se yon bagay m panse yon jou tankou jodi a n ap gen pou n pale de li paske nan peyi nou, nan peyi nou, peyi Dayiti, se yon bagay moun yo trè, trè, trè meprize. Neglije. Neglije. Dayè, depi yon moun gon ti pwoblèm sante mantal, se dyab ki fè sa, se lwa ki fè sa. Antouka. Se poutèt sa, m ap tou envite moun yo ki sou live sa, branche dimanch swa a 8 è, nou gen yon psikològ, misye an fonksyon Etazini, k ap vin pale de depresyon sou paj Ma Santé d'abord la. Se sa fè nou te gentan ap panse a sa, sante mantal la. Sa fè m te gentan fè yon videyo kòmsi pou m promote live sa, m pral pibliye l touswit aprè live sa, pou moun yo ka vin rebranche. Paske lè yon moun gen depresyon, Alzheimer, bagay sa yo, se sa fè yo panse kòmsi se bagay mal. Se sa k fè, gon bagay ki moute nan tèt mwen, akoz de yon moun ki malad an Ayiti, yo fè tès pou li, li gen sida. Sa m ap kòmante la, medsen parèy mwen. Moun nan di li pa gen sida vre, se moun k ap fè l mal ki voye mò sida sou li. Li menm, li pa gen sida. Di kèt menn, 21èm syèk, nou an 2021, pou jiskaprezan yon moun kwè si l gen sida, se mò sida pou yo voye pou li. Donk, bagay la grav menn. Se sa fè m di, sa se yon tèm pou m trete, pou m di moun yo, wi ke sida egziste vre, wi ke ou ka gen sida. E kounye a la, plen medikaman disponib, kòmsi lontan depi w moun ou te VIH pozitif, ou te wè men ou men lanmò w. Men kounye a medikaman, si w ap pran medikaman nòmal, san konplèks, ou toujou gen VIH wi, dèfwa menm kantite pou w gen pou w enfekte lòt moun nan tèlman diminye, ou pa ka, ou vin pa ka enfekte lòt moun. Men moun yo toujou gon bagay kòmsi yo pè ale lopital la, tankou pou yo wè se medikaman pou sida l sot pran, kòmsi tout sa enpeche trètman an fèt byen. Byen ke gen anpil moun k ap travay. Gen yon trètman yo jwenn pou sida, sinon li difisil. Tankou gen yon selil nan kò a, yon antikò, kòmsi depi w genyen l, menm enfekte w gen dwa pa ka enfekte avèk sida paske li menm, se li menm ki reseptè pou viris la antre, ebyen li menm li bloke l. Li enpeche viris la kole pou antre. Kounye a, kisa yo fè? Moun ki tou genyen l, tou vin prèske pa menm ka enfekte avèk sida. E kounye a, yon moun ki gen sida, si l jwenn menm selil sa yo enjekte nan kò l, l ap elimine sida a tou. Men kounye a, l ap pran selil nan kò yon moun al mete nan yon lòt, se la pwoblèm nan ye. Fòk moun sa yo, yo konpatib prèske a 100%. E se te yon sèl moun ki te resevwa trètman sa, se te yon Alman. Misye geri totalman de sida paske l te jwenn yon moun ki konpatib avè l konsa ki gen CCR5 la. Li menm, yo enjekte l, li trete nòmal. Men jiskaprezan, poko janm ka jwenn yon dezyèm moun, e misye, m kwè misye mouri nan fen 2020 an la, m kwè misye mouri. Li te sòti nan jounal. Bon. Antouka, mèsi, Doktè Duckens Collin, se yon plezi pou m te gen ansanm avèk m jodi a. Padon, pou m te gen ansanm avè m jodi a, nou t ap pale zafè lasante. Oh, nou gentan fè anpil tan, wi. Zafè lasante, m panse moun yo vrèman aprann anpil bagay. E sa ki enpòtan, pa enkyete w de kantite moun ou wè k t ap gade w yo. Gen de moun ki konsa, talè w pral wè li pataje un peu partout, ou pral wè gen de moun ki pral gade aprè. Dayè gen de moun menm pou l pa vin parèt anba live lan, li pa mete ti speaker a pou yo pa wè l, pou yo pa di m te anba live entèl. Nou se yon pèp ki dwòl. Andréman, mèsi. Mèsi Andréman, mèsi a Maria, Eliska, Madelia Vilsaint, Dave, Marie Becker, Dieuny Saint-Juste. Antouka, mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou yo. Mèsi avèk ou menm tou, Doktè Duckens Collin. Se yon plezi. Dènye mo a anvan w kite nou. E n ap wè kòman nou te ka gade randevou sante a prèske tou lè jedi, poukwa pa. Se te yon reyèl plezi pou m ansanm avè w, Oli, sou platfòm ou an, Oli Stereo. E mwen ap salye tout moun ki te branche emisyon sa tou pou n te pale sou lasante, espesyalman tout fan Ma Santé D'abord yo, ke se swa li an Ayiti ou an Repiblik Dominikèn. Sa m ka fè nou konnen m toujou ap travay pou nou e pa bliye branche dimanch n ap gen depresyon yon tèm ki vrèman enpòtan nan sosyete ayisyèn nan ke nou pral trete. Donk ret branche e m ap salye moun kay Jakmèl yo tou ki te anba live lan, ou konnen nou pa ka bliye kote n sòti ki t ap gade nou. A la pwochèn, mèsi anpil nou te asiste ansanm avèk Oli Stereo. Mèsi anpil Duckens Collin, mèsi paske w te la ansanm avèk nou, se yon plezi. E antouka, m bay moun yo, m ap eseye bay moun yo randevou jedi k ap vini la pou m wè èske se yon manm nan Ma Santé D'abord m ap genyen oubyen èske se yon lòt medsen m ap gen pou n pale kesyon sante paske zafè lasante a se zafè nou tout, se zafè ou menm, se zafè lòt, se m panse nou ka toujou pale mizik, nou ka pale de tout bagay, men m panse si pou jwenn, pou enjoy mizik lan fò gen sante. Si w vle pase yon bon ti tan avèk fanmi w fò w gen sante. Antouka, non pa m se te John Oli Jean e sou rezo pa w la e Oli Stereo, m swete ke nou te live, nou live sou, nou te live ni sou Facebook, ni sou YouTube. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou yo, pase sou YouTube fè l, fè l sou Facebook, sipòte nou tout kote pou pèmèt ke nou ka pote enfòmasyon, bon jan enfòmasyon pou piblik lan, pèmèt ke nou ka pote bon jan enfòmasyon pou tout moun. E mèsi paske w t ap swiv nou. M ba w randevou pou yon lòt fwa. Non pa m se te Oli. Babay.